Drip sou drip, sa gen la? Byenvini sou Def Prods. Èske w te konnen fanm ki pi move nan mond lan? Non, byen sûr ke w pa t konnen. Anben, rete sou chanèl la, abòne avè l, gade tout videyo a, epi m pral eksplike w kòman fanm sa te vrèman terib. Blanco Griselda, li fèt an 1943 an Kolonbi. Li vin viv avèk manman l nan Medellín nan lane 1946, pandan gen gè sivil nan peyi a. Li fè premye krim li a laj de 11 an. Li kidnape yon ti gason 10 an epi l mande ranson. Apre manman l fin bat li, li kite lakay li a 14 an. Epi l lage l nan pwostitisyon jiska 20 an. Premye mari li te genyen, li tiye l apre yon ti diskisyon. Alberto Bravo, ki se dezyèm mari l, li tiye l paske l te di l kite l san l pa di l sa. Sou 4 mari li te genyen, se yon sèl li pa t rive elimine. E misye te rele Charles Cosby. Apre tout sa yo te fin pase, yo te vin bay manzè yon non ki se Veuve Noire. Li vin kite Kolonbi, li al enstale anpi li a nan New York, e l te kòmanse fè kokayin antre USA. Biznis li an te rapòte l 88 milyon pa mwa. Se dola, ok. An 1978, li kite New York, li vin Miami. Se la kriminalite a pral ogmante an flèch nan vil Florid. 600 meurtres pou ane 1981 an. Le 20 février 1985, DEA arete l Los Angeles, yo anprizone l pou 13 an. Li vin remèt flanbo a bay Pablo Escobar. Malgre sa, li toujou ap planifye krim li, pami youn nan bagay li te vle fè, li te vle kidnape John Fitzgerald Kennedy pou echanje l kont liberasyon l. Malerezman, sa pa t rive fèt, e finalman, li te vin jwenn liberasyon l e l te echape pèn de mò. Le 3 septanm 2012, tou pa l te rive. E anpi sa l t ap dirije a, l toujou egziste, e l se youn nan ra fanm ki te dirije gwosè katèl sa. Li pèdi lavi l a 63 zan. E anpi de dwòg sa l t ap dirije a te depanse plis 3 milya dola. E vizaj li rete kòm fanm ki pi kriminèl nan lemond.